Pa bezwen kouwòn pou sa fè santi ou se wa. Feeling nan tèlman gou. E la, ou pa ka kite l ale. Chak ti souri se lò. Ouvè kè w bay lanmou plas pou jayi ankò. Feeling nan tèlman gou. E la, m adikte nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe, m mouye. Pa ka konte konbyen m love ou. Pa ka konte jan m fin fou. Oh, baby, m adore. Apre ou pa gen de. Oh, e mwen k pou di w, baby, kijan m ere. Ou fè kè m kontan nenpòt jan. Bebe, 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 bebe. Yo pa vle wè n ansanm lontan, bebe. Men baby, sa twò bèl konsa. E sa fè m renmen a chak lè ke m bò kote w. M santi m byen. Gon grenn bagay pou konprann. Pou nan vi m m ap toujou bèl. Pa bliye w se refè lavi m. But se miwa m. Depi m gade w ankò m wè pwòp tèt mwen. Kòman w ta vle pou ta la m pa bèl? Ou fè m timid. Chak lè w wè m bò kote w, ou anvi fè m timid. Bebe, ou konprann. Si timidite te yon moun, se ou menm li t ap ye, but kisa jan avè w, ou pa vle alèz. Ou vle alèz. But mwen renmen w, ou vle konn sa. A chak fwa ke nou kwaze, depi ke w pral ale, m santi kòmsi se bon sans mwen ki ale. Ou pati a bon sans mwen pa. Se sa fè ki tou nòmal. Paske m mouri. E tou m ap la oblije pa alèz. Paske m travay pou sa menm. Konprann. Je t'aime pas. Je t'aime aussi, bébé. Mwen renmen w pi plis toujou. Di m ki pwoblèm ou. Kòman ki pwoblèm m nan? Sa vle di w ap pase la ou pa wè m? Enben, kounye a la, ban m chèf mwen. Ban m di w. M ap tande l. Sa vle di se koupe ou te vin koupe? Kou w fin koupe w ale? Fin di sa w t ap di a la? E sèlman sa w t ap di m? Wi, sa m t ap di. Bon, m di li. Sa vle di, m pa konn se djo dlo wè nan tèt mwen an. M trese, trese m trese a pa vle di m varye pou sa. Imedyatman m ta bezwen yon fanm pou m fè vi m, m pa kwè se yon fanm nan jukebox m ta va al pran. Kisa w di la? Ya, jan m di w la, m pa kwè se yon fanm nan jukebox m ta va al pran. Kounye a la, m ta vin pran w la. Epi m vin gen timoun ansanm avè w. Kisa m pral ka esplike timoun sa demen? Si vrèman ou te kwè nan lanmou ke m te gen pou ou, ou t ap ka manyen l deja. Ou t ap ka manyen l pli. Ou wè la? A chak segonn ou gon sipriz pou mwen. E mwen k pou di w, baby, kijan m ere. Yes. Ooh, baby. Ouch. Mèsi, papi. Ou toujou ap fè kè m kontan. Donk, mwen fè sa, itilize l, paske se yon pafen. Donk, toujou pran sant li. Lè w pran sant li, l ap toujou gen menm sant avè w. Donk, l ap toujou reprezante yon gran bagay nan lavi w. L ap toujou la pou ou. Kontinye, mon chéri. Kote m pral ka di l pou m esplike m di kote m pral ka di timoun sa kote m te jwenn ou pou m fè vwayaj sa ansanm avè w. E bay w ap bay cheri a m te vin pran m pa kesyon pa kesyon di m pwochèn pa pale m pou sa ankò menm. Sa vle di se jodi a ou konnen m te nan jukebox. Bon m di w sa deja wi e bay ou t ap bay m te vin pran. Ok ou t ap bay m te vin pran. E lè m te vin pran tou m te vin pran avèk enterè dayè m te bay kòb mwen. An tout lè m te pran pòz m t ap chouchoute yo an m t ansanm avè w. Talè talè m fè twòp bri. Èske w te wè m nan lari a m t ap machande koko? An nan figi w pou te mete l pou te. Bon koze nan an nan figi w pou te mete l pou te wè se vann ou t ap vann. Ou tande m t ap di men koko pou vann? Pito pi vo mye w t ap pwonmennen l vo mye w t ap pwonmennen l wi m pa kwè si w t ap pwonmennen l ou t ap kanpe sou wout mwen jodi a la. Konprann? Paske m pa konprann kote m te jwenn ou an menn. Bon, antouka, mwen m pa gen twòp pale anpil m pral fè ansanm avè w. M di w sa deja. Ou pa stil de fanm mwen renmen yo. Sa ka rive. Cheve m trese, li wè m nenpòt jan nan lari a. Men m pa yon egare, m pa yon enpav. Se pa stil de fanm nan pou m leve, tande. Epi wè pwochèn fwa w wè m, ou kanpe m ankò menn. Sa k ap gen? Bon, se sa w di, tounen kraze m m ap fout jwenn ansanm avè w. Malpwòpte. Kounya, atchè, li fin kouche m, li ban m yon ti monnen. Li panse li fin bon l ap vin di li te vin nan jukebox. L ap kraze ansanm avèk. Si li konnen mwen menm. Kounya pou m t ap fè lari a tout jounen, pou vakabon te konn kite ranse a, pa di. Bebe, m santi ke maybe ou adore sa k ap pase, m pa vle gade w. M te di poko lari non. Jalouzi a. Vrèman kraze. Men ou konn sa m renmen avè w, ou montre ke m enpòtan pou ou. Ou enpòtan pou mwen vre. Nou pa ta fè rès tan la, mache nou t ap mache, nou te vle kontinye sa, kontinye wout la. La, m adikte nèt ale. Ou fè m anvi viv amò. Ou fè m anvi di w I love you every day. Ou fè m anvi lè w di m baby, baby, baby. Ou fè lapli tonbe, m mouye. Pa ka konte konbyen m love ou. Pa ka konte jan m fin fou, oh baby. M adore. Aprè ou pa gen de. Oh, e mwen k pou di w baby kijan m ere. Ou fè kè m kontan nenpòt jan. Bebe, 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 bebe. Yo pa vle wè n ansanm lontan, bebe. Men love la pi fò, pi fò. Bonjou Maten. Bebe. Kiyès ki bebe a? Ban m di w, sa k fè m rele w pou m ka fè ti pale a vin ret tann mwen la pou nou ka fè yon ti pale. Kòman w ye? Sa va mal. Bon, ou te vrèman bèl kounye. Wi. Bon, e apre dat m ap tann ou la, men. Sa fòt mwen cheri. Sa fòt mwen. Mwen pa fè. Kijan w fè bèl konsa? Toujou pran mwen pou w ap fè m fè jalouzi. Oh. Ou cheri twò bèl konsa ou vin tounen la? Ah, men se pa mete m bèl pou ou. Kès pou mete m bèl, bebe? Ou oblije fè sa. Ou oblije fè sa. Ah. Bèl, m te rankontre a yon ansyen kondisip mwen. M te oblije fè yon ti tan kanpe pale avè l. Ou konnen, gen lontan, gen lontan nou pa wè men. Tout moun ki t ap fè jalouzi la, nou papa. Oh, kisa tout jalouzi? Ah non, ou konnen m jalouz, ou konnen m jalouz. Ou oblije jalouz men. Kote ou ta wè di nou ba, e sa la. Ou poko pa vle. Se yon sèman m bezwen fè nan relasyon m nan e ou menm tou w ap fè yon sèman. Fò m fè sèman tou? Wi. Ok, ale, ale, just ale, ale, ale. Sa ke m gen pou m di w, mwen renmen w se vre. Yes mwen renmen w. Men, aprè de jodi, afè de lanmou an, kote ke m ka, yes m ka toujou di konsa ke m ansanm avè yon moun li pa gen lajan, just, men. Ayiti lanmou m pa sifi pou ou. Men kot lajan an Magde? Sa vle di pou lajan w ap kite m? Wi, ou pa ka okipe m. Èske yon moun tankou m ou ka okipe m? Men malerezman, m p ap ka fè anyen pou ou. Se sa ke m te vin di w aprè de jodi, mwen menm ansanm avèk ou pa ansanm ankò. Afè relasyon ke nou te genyen an, aprè de jodi, sa fini. Bebe m pwomèt ou, m p ap janm fè yon bagay nan relasyon an pou dechi. E m p ap janm fè yon bagay m konnen k ap blese w, k ap mennen nou nan yon kote pou nou ta separe, paske m pa, separe pa nan plan m, m pa anvi kite w. Sa vrèman fè m plezi bèl. Sa vrèman fè m kontan paske ou vle viv ansanm avè m pou tout lavi w. M oblije fè l? Ok, kite m fè yon ti reflechi epi. Si pa pli sa bebe. Mwen chak segonn ou gon sipriz pou mwen. Ooh baby, ouch. Mèsi papi, ou toujou ap fè kè m kontan. Ok, e ou konnen, pawòl ke m pral di yo, m pa anvi se son de pawòl m te kapab di w, k ap sèlman soti nan bouch mwen, ki p ap soti nan kè m. Ou konprann? Wi, m se sa k fè w reflechi avan. M oblije reflechi. Bon, ou se yon moun ki gen enpòtans pou mwen, pawòl m ap di yo, fòk yo gen enpòtans. Ok, m ap fè sèman pa m nan isi an. But m ap mete m ajenou nan pye w. Fò w wè tout sa ke m pral di w la, e pawòl ki sot nan fon kè m. Fè. Cheri. Ok. Cheri kisa? Pa vin prank mwen la non. Ki jan de reyaksyon sa? Ou wè gen kamera branche la, gade pou wè, ou wè kamera? Men telefòn mwen nan menm wi. Se sa m te pase vin di w, m pa ansanm avè w paske w pa ka okipe m. Ok? Ou pa ka okipe m. Kisa lanmou ka achte? Lanmou ka fè zong, li ka penyen tèt mwen? Sèl sa ke mwen gen pou m te di w, apre de jodi a, relasyon ke nou te genyen an, sa fini. Se sa ke m te vin di. Sa mouche, m pa ansanm avè w ankò. Serye pa. Serye la. Ou wè m ap bay blag? Wè chèn ki nan kou m sa a, si ke m pa ka gen w pou kont mwen, si ke ou pral gen lòt moun aprè w, prefere chèn sa toujou se mwen sa. Prefere l toujou se mwen kwa. But m pa anvi pataje w, m pa anvi gen lòt moun tou. Ou se kòmansman e lafen alafwa. M sonje sa w di li pa sèlman soti nan bouch, soti nan kè. Pa soti nan bouch mwen, but soti nan kè m. M vle w konnen sa. Èske w panse avè sèman sa w ka fè m fè anpil bagay ki dwòl wi? Beb, fè m di w yon bagay. Pe enpòt sa w pral fè a, w ap fè l a volonte. E m p ap ba w bò pou w fè l. Kwè m, m p ap ba w bò pou w fè l men. Kwè m, but m renmen w. Epi retire sa w nan tèt ou ple. Chak jou m toujou ap di sa, m pou ou. M pou ou deja. E ou poko vle pran m. M pou ou. Ou pran m pou pran m? Ok. But m t ap fè sa sèlman men. Non, li pa pa m. Ou pa kouche! Ou menm ka, ou menm ka okipe tèt ou, ou vye ti nan metye a, ou menm ka okipe tèt ou, kote se mwen ka okipe. Ata yon lòt fanm pou pran mawozo. Mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou de mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen ou tonbe. M pa konn sa pou m ta bay, pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sa liminen.